M swete nou rete gade videyo a jiska lafen. Abòne ansanm avèk chanèl Onis Media, like videyo an, pataje l, epi ale nan espas kòmantè a pou nou di sa nou panse. Wi, nou te chanpyon nan sid, nan sid. Men te genyen 3 chanpyona ki te òganize. Te gen youn nan le gran nò, te gen youn nan lwès, e te gen youn nan le sid. Nou te chanpyon nan sid, Kiskeya te chanpyon nan lwès, e Inivèsite Wa Kristòf de Gonad te chanpyon nan nò. Kat ekip chanpyon yo, alò, 3 ekip chanpyon avèk meyè vis chanpyòn nan, ki te kwaze newòn yo nan yon tounwa final, e AIC soti chanpyon nasyonal. Ok. Se avèk anpil fyète ke nou resevwa. Yo pase yon semèn. Kisa konkou sa ye? Pale nou de konkou sa. Se yon konkou de deba. Konkou de deba, konkou de konpetans. E yo ba yo de sijè varye pou yo prepare yo nan yon ti tan tou kout pou yo oubyen pran yon pozisyon pou, oubyen yon pozisyon kont. Nan premye match Inivèsite Amerikèn nan, se yon pozisyon pou, e nan dezyèm match la, se yon pozisyon kont. Ok, ou sot reprezante Inivèsite Amerikèn dans le Nord, ou chanpyon, ak ki fyète? Bon, m panse se avèk yon santiman de fyète e de devwa akonpli ke nou soulve koup la yè, paske sa te mande anpil travay, anpil konsantrasyon, e sa te fè nou vrèman fatige, strese. Donk, m panse ke vrèman, yè, lè nou wè nou atenn objektif nou, se te vrèman avèk yon santiman de fyète e de devwa akonpli. Kòman m kapab di konkou la te ye pou nou? Donk, nou te vrèman twouve lòt inivèsite yo te à la hauteur? Ah wi, nivo lòt inivèsite yo te vrèman elve. Sa te rann konpetisyon an pi enteresan paske se te yon final dè chanpyon kanmenm. Tout moun ki te, tout ekip ki te patisipe yo se te dè chanpyon. Donk sa te bay konpetisyon an yon lòt anje. Sa te mande pou nou prepare nou davantaj pou nou kapab fè bòn figi. Ki inivèsite nou te afwonte? Alò, nan premye match la, nou te gen chans afwonte Inivèsite Kiskeya, e yè nou te afwonte kanpis Henri Christophe de Limonade nan final la. Ok, Gonad, lè ki nan lakay nou, lakay li, epi nou pase lakay li, sa sa vle di pou nou? Bon, sa vle di anpil bagay pou nou. Bon, sa vle di ke nou te gen yon bòn preparasyon e ke pozisyon nou t ap defann nan, nou te nan bon pozisyon an, paske se laverite ke nou t al defann. E donk sa montre ke nou te byen defann verite ke nou t al defann nan. Ok, èske nou pare ankò pou nou patisipe nan lòt konkou ki ap fèt nan peyi a? Bon, nou ouvè e m panse ke nou prè pou nou ranpòte tout lòt konpetisyon sa yo. Non an se Vanger Bicornet, se kapitèn ekip EUC. Pandan faz sid la, ou te montre deja kapasite w, e la nan faz grann final la, final nasyonal la, ou te yon revelasyon, si byen ke ou te youn pami meyè debatez, sitou nan premye match la. E di nou pwosesis la, kòman w fè pou w soti la e pou w fè tout efò sa pou w monte nan nivo ke w ye jodi a? Bon, pou fò m byen di nou, premye eksperyans mwen nan deba se te nan final rejyonal nou te fè pou depatman Sid la. E li bagay yo pa t fasil. Paske lè m te gen pou m prepare pou deba, nivo a potko nivo inivèsite a t ap chèche a. Donk sa te mande anpil batay, anpil videyo YouTube ke m ap gade kòman moun debat, kòman fè priz de pawòl an piblik, epi pou nou ta rive a jwe final pou depatman Sid la. E nou te arive genyen pou match nou jwe nan Nò yo. Se te vrèman, vrèman yon travay acharne, anpil pèdi nwit jan mwen di nou, anpil travay sou tèt mwen, mwen aprann tande kritik yo, responsab inivèsite yo, koyekipye m yo, yo travay ansanm avèk mwen, lè m ap eseye. fè repetisyon ansanm avèk yo, Jessica, tèl bagay a korije. E mwen ale, mwen travay sou tèt mwen, mwen ankese yo. Nenpòt moun ki ban m konsèy, nou gen Mèlki ki pi piti pase m, se metrès li ye nan deba, di moman ke l di Jessica, tèl bagay a korije. Nou aksepte l, epi pou nou kapab avanse ansanm ak ekip la, paske nou te gen objektif se ramener la coupe à la maison. Bon, m panse si gon premye bagay pou n di, se ke nou pa gon koup anfèt. E de preferans, m panse nou sèlman pwouve ke se enpòtan pou nou kontinye fè de bòn inivèsite nan peyi a. Nou rankontre avèk de inivèsite kote moun yo te genyen de bòn preparasyon. Epi nan final la, vrèman, se te 2 pwen deka. E sa montre ke se te de, se pa t konfwontasyon, nou p ap ka rele l konsa, nou t ap di se de deba de kalite. Donk, se te, nan final la ankò plis, se te yon deba ki te genyen vrèman nivo yon final. Sa te vo lapèn. M panse nou fè yon pa. Anfèt, se tankou nou antre anndan yon sik ki di nou dwe toujou travay pou ekselans. E m prefere di nou pwouve ke inivèsite yo k ap fè de zefò, ke nou di nou pran koup. Poutan w pase nan nò konkou a, kijan w te wè konkou a, nivo pa w antanke coach amerikèn e lòt inivèsite ki te nan deba avèk ou? Wi, sinon, sa m ka di, se ke se te kòrèk, se te bon. Nou genyen Inivèsite Kiskeya nou te rankontre, nou gen de lòt inivèsite di Kap ki te rankontre antre yo, apre sa nou rankontre avèk CHCL. E se te vrèman de ekip ki te byen prepare. Epi, m panse yon konparezon, m pa vrèman panse nou dwe antre nan konparezon, nan sans kiyès ki te pi bon ke lòt, men nou di se te yon bèl imaj pou peyi a, yon bèl imaj pou ansèyman siperyè, avèk de moun ki ase prepare e ke m respekte, e m panse ke ki ankouraje nou tout pou n fè plis efò. E ankouraje etidyan yo pou yo aprann plis. Antanke coach, ou gen yon mesaj pou lòt inivèsite ki nan sid la oubyen nan rejyon Gran Sid la? Bon, se t ap mete m nan yon nivo ke m pa ye. Anfèt, sa pa nan konpetans mwen an reyalite pou m fè rekòmandasyon, pou m di moun yo kisa pou yo fè. Men sinon, m kab jis panse, antre nou, nou kapab di nou bezwen fè plis efò, nou bezwen ankouraje ke inivèsite yo, yo aranje estrikti yo, epi yo fè an sòt ke genyen de meyè ansenyan, e nan rekritman yo sitou, e anfèt, sou cursus yo, e degaje fason pou genyen de pi bon cursus. E aprè, se kreye kondisyon pou genyen pi bon ansèyman ak aprantisaj, nan sans alafwa di kote lojistik e kote pedagojik, e sitou nan kesyon kalifikasyon ak konpetans ansenyan. Bon, m kab pwofite di sa, maten avèk etidyan yo, nou t ap pale de klasman, e pandan nou t ap pale de klasman, nou t ap pale sou yon kritè ki fè yo klase enstitisyon d'enseignement supérieur yo, ki se rechèch. E m panse m ankouraje ke inivèsite nan depatman Sid yo, yo fè an sòt ke yo non sèlman rekrite plis moun ki kab fè rechèch, men enstale de petites unités. Sa mande lajan, men gen de petites unités de recherche ki pou, an fèt, fasilite ke etidyan yo konn kisa k lasyans, fè rechèch egzakteman. Men aprè, si gon bagay ki make m pandan konkou a, se nesesite k genyen pou nou ankouraje etidyan yo devlope le désir d'apprendre, le désir de savoir, e egalman se devlope on lanmou pou konesans jeneral, de culture générale en fait. E m twouve ke sa te un peu manke kèlkefwa, sitou nan fluidite pou rale des exemples, pou diskite des faits, de bagay ki pase, de sa k ap pase nan mond lan. M panse gon meyè konpreyansyon du monde ke nou dwe devlope kay etidyan yo, kèlkeswa depatman ke y ap, nan depatman, nan fakilte ke yo ye, y ap etidye. Dakò, mèsi bokou.